Pa gen anyen ki sou tè sa ki endispansab. Pa gen anyen ki sou tè a ki endispansab. Depi Bondye pa t gentan kreye l avan w, ou ka viv san li, frè. Bon, m repete. Depi Bondye pa t gentan kreye l avan w, ou ka viv san li, frè. But, there's always a but. W ap dakò avè m, gen bagay ke nou ka viv san yo, men ki rann lavi nou pi fasil lè n gen yo, pa vre? Ou granmoun, ou ka pa dakò avè m. Jodi a m pral ba w 3 tchanpan ke m ka viv san yo, men ki rann lavi m pi fasil. Nimewo uno, on mini ironing board. Frè, olye pou w ap ranje ti sèvyèt atè, ti dra atè pou w ap pase, si w gon ti mini ironing board, lavi w pi senp, frè. Ou pou nou mete l sou kabann ou epi dja. Nimewo dos, on lint roller. Frè, lè w gen ti mayo nwa ou fin lave l, li gon ekip bagay blanch ki parèt sou li, ou granmoun ou ka mete l konsa. But lè w pase ti lint roller an, ou konprann, ou retire l, so ou vin parèt pi aesthetic, pi class, and those kind of things, they kind of boost your confidence. You get what I'm saying? Like, nimewo tres, shoes on. Frè m, wè, moun nan trantèn mwen, lè m ap kase do m pou m ap met bagay, do m fè m mal, men pou m ap met bagay nan pye m. Ou konprann? Sa rann lavi m pi fasil. M ka viv san li. But li rann lavi m pi fasil, frè. Èske w konprann? On shoes on, must have, must have. And plus, li fò w ap viv nan liks, malere. Kounye a, di m nan kòmantè a ki bagay ke w ka viv san li, men ki rann lavi w pi fasil. Alright, san konplèks. Ciao!